Li pa janm bon. Piske l pa bon, ou vin ak bèt la, wi. Ou vin ak bèt la, l pa bon, ou pa kalifye. Ou pa ka tounen avè l. Ou pa ka tounen avè l. Non, se verite. Ou pa ka tounen ak bèt la kote. E fò w prezante sakrifis la. Ay se lwa. Kounye a yo dirije w ale pou kote yo gen sant bèt la, lè nou di sant patiraj ki gen bèt sa yo, epi ou menm w al achte yon bèt ke yo deklare ki bon. Kounye a ou achte bèt la, ou pote l ba yo, ou bon. Men kisa k fasilman rive? Bèt ou a ke yo te di w ane pase ki pa t bon an, li tounen nan patiraj la, e se li w al reyachte ankò. Kòman yo rele sa? Ah, Jezi te gen rezi. Mesye sa yo, se sa yo konn fè. E se la yo fè kòb yo, se la yo fè kapital yo. Yon kapital ke Jacques pral rele le mauvais riche, paske li bati sur exploitation. Jacques esplike sa byen. Al li liv Jacques la pou wè. Se yon liv ki pa gen anpil chapit, nou ka li l epi n ap wè oklè. Nou pa gen tewoloji, tewolojyen ki pou vin ede nou nan liv sa. Li tèlman plen nou. 13 eprèv epi le mauvais riche. Frè m ak sè m yo, non sèlman yo te gen de bagay sa yo, sikonsizyon epi lwa a pou tout moun respekte, sètadi ke pou w swiv lwa a ankò, se lè sa a ou menm w ap jij devan Bondye. Twazyèm bagay yo anseye, yo di konsa ke, Ou wè Pòl? Yo pa byen yo. Nou pa toujou wè sa. Pafwa, lè Satan ap itilize moun nan, ou tankou ou chwazi pou bay vag. Ou pa konprann? Ou chwazi pou bay vag. Epi moun nan di, en en. O, apa l pa pale menm, en l ap meprize m. Sa e grann mwen te konn konn sa wi. Grann mwen di, hey, ti kalo, tèl bagay, tèl jan. Ou pa reponn grann mwen, grann mwen di, o, o, w ap meprize m. E depi w tande w meprize, ou bizi wi. E si w pale? Ah non, grann ou pa Oh, w ap pran mwen repons! Mwen menm, mwen vrèman pase yon anfans ki te vrèman difisil, paske se ak grann mwen m leve. Donk, mwen, li difisil. E lè granmoun nan vle tèl bagay, w al ladan l, oubyen w pa al ladan l, depi w pale ou pran, ou pa pale ou pran. Bagay sa a pase pou Pòl. Yo anseye kont otorite Pòl. Se sa k fè nan epit la, w ap wè kijan Pòl di, Men kote mwen menm mwen jwenn fòs mwen, men kote m jwenn otorite mwen. Epi l ap enplante l, l ap enpoze l, paske yo pran fidèl li. Jodi a, mwen gen kèk pastè ki wont di entèl se fidèl. Men pastè a dwe di entèl se fidèl li, paske se li k ap gide w pou l mennen w vin jwenn Senyè Jezi. Wi, l ap gide w, li ka di sa. Pòl wè ke yo pran fidèl li, e sa k di a, moun yo plase anndan legliz Pòl konstwi a, Pòl kanpe a, pou yo kapab manje fidèl Pòl. Yo atake otorite Pòl kòm apot. Answit, yo atake sa Pòl di, yo di ki pa vrè. Pa egzanp, w ap sove pa lafwa. Se lè w met lafwa nan Bondye ou ka sove, paske li di sa, li di ou sove par le moyen de la foi. Ou pa konprann? Donk, si ou nan ou sove par le moyen de la foi, asireman, ou pral di, mezanmi, sa m bezwen an se lafwa, m pa kwè m bezwen bèt. A, m pa kwè lè m wè yon farizyen pou m ap bese tèt. Bagay la p ap mache byen. E la, avèk mesaj sa a ke yo t ap mete nan legliz la, malerezman, sèten manm de legliz la enfliyanse. E sa fè Pòl mal. Konbyen fwa nou enfliyanse? Konbyen fwa ou menm menm k ap koute m la kounye a, Ou enfliyanse, e maten m ap poze w yon kesyon. Que voulez-vous maintenant? Jodi a, sa w vle? Finir par l'esprit ou finir par la chair? Se kesyon sa. Sa w vle nan minit sa? Sa w vle kounye a? Finir par l'esprit oubyen finir par la chair? W ap remake nan vèsè 3, Pòl kalifye le judaïsme, le légalisme comme la chair. Waw! E nan chapit 5 lan, Pòl ale, li montre ke men sa lachè la, men sa lachè konn fè. E se twa gwo bagay lachè fè. 1, lachè fè nou peche kont pwòp tèt nou, pwòp kò nou. Lachè fè nou peche kont fanmi nou. Lachè fè nou peche kont maryaj nou. Ah, ou pa ka imajine sa. Se sa k fè li di, li gen kèk moun ki di ke Pòl souliye twa peche an premye ki atake domèn seksyèl. Lenpidisite, lenpirte, la disolisyon. Peche sa yo, lè yo di lenpidisite, se moun ki marye yo, lè yo komèt yo, yo fè adiltè. Moun ki pa marye yo, yo fè lafònikasyon, sèks avan le maryaj. Lomoseksyalite, se lenpidisite, la bestyalite. Bon, m pa konn si nou konn sa la bestyalite a. Moun k ap chwazi.